Garry te mèt anonse ke dans les jours à venir, gon seri de envestisè etranje k pral vin la, k pral konstwi otèl, pral fè sesi. Garry te mèt anonse di li pral fè gon lòt, yon lòt leta, ou konprann, li pral refòme yon ansanm de bagay. Nou pa di yo pa enpòtan. Men pou le sitwayen lambda nan peyi Dayiti, tankou aletranje Guerrier, tout tan w poko pale l de ki lè ap gen sekirite nan peyi a, se blag w ap bay. E m sèten ke Doktè Conille byen konprann sa. Paske si n sonje nan moman Mesye Conille t ap klotire retrèt gouvènemantal la, yon pawòl selèb li te di, lè l di l fin tande ansanm minis yo, li wè yo gen de trè bòn zide, de trè bon pwojè. Men li raple yo ke se pa manda yo sa. E yonn nan eleman ki anndan manda yo se sèt kriz, menm si w ta di l se yon kriz pliridimansyonèl, avant tout elle est d'ordre sécuritaire. Pa gen deba sou sa, Guerrier Dieuseul. Ou pa ka panse pale de kriz nan peyi Dayiti san w pa teni kont de volè sekirite a, Guerrier Dieuseul. Lòt bagay m panse ki enpòtan pou n soulinye maten an, Guerrier, rive fè sekirite tabli nan peyi a, batay kont fenomèn ensekirite a, batay kont sa n rele les violences armées anndan peyi a, Guerrier, li pase nesesèman pa konbat les différents gangs du pays, notamment de la région métropolitaine de Port-au-Prince. Mentnan, pou rive fè sa, blan franse ta ka di w pou y parvenir, ke l te entènasyonal la, Guerrier, ke l te peyi ki di yo se zanmi n yo, ke l te ansyen ak nouvo dirijan yo, e si w ta fè yon mikwo-twotwa, menm o sen de la popilasyon, nou tout sanse mize sur la force multinationale. Tout moun te di yo hat pou yo wè fòs la a lèv. Aprè anpil pale, aprè anpil dilatwa, traktasyon, notamman sur le plan, vin genyen yon deplwaman pwogresif ki efektif. E c'est ainsi que premye kontenjan polisye kenyan yo rive nan peyi a depi madi 25 jen. E yo anonse 2 lòt kontenjan, jan n sot di l la, de manière progressive. Donk la misyon, si n ta kapab di l konsa, li. Mentnan, nou pa konn si se pou blag, nou pa konn si se pou serye. Gen moun k ap di, èske mesye kenyan yo gentan operasyonèl? Pa egzanp, n ap tande Mackenson Rémy maten an, gen de moun k ap di l, èske nèg yo gentan deplwaye nan diferan zòn anndan rejyon metwopolitèn nan? Èske nèg yo gentan ap travay pou pèmèt sekirite a retabli? Nan ki nivo yo ye avèk planifikasyon avèk lapolis? Otan de kesyon. Donk pou moun yo ki tèlman swaf sekirite anndan peyi a, depi avyon an te ateri la, an palan de Kenya Airways, epi nèg yo te gentan desann sou tamak la epi pran bis al nan baz yo, premye bagay yo t ap tann se operasyon. Men n te gentan eksplike yo sa, fòk yo detwonpe yo. Paske lè fòs la vini an, gon premye nivo ki se nivo mizanplas la. Menm jan ou menm ki gen dwa al fon travay pou Radyo Televizyon Karayib, men lè w rive ou p ap tou al travay. Fò w gade kote yo mete w la etsetera, e èske w kapab dòmi la, kote w ap manje, e si w ap bezwen entènèt, ki kote w ap jwenn entènèt la, èske gen posibilite pou sinyal pase, se sa k ap enterese w kòm teknisyen Dieudonné. Kounye a, lè w fin rasire w ke tout bagay sa yo klè, epi kounye a w pral di w pral kòmanse travay. Men se le menm senaryo. Lè mesye sòlda kenyan yo oubyen nenpòt lòt sòlda lòt peyi k ap vin la ki gen moun nan fòs la gèrye, Donk premye demach la se mizanplas la, wi. Mizanplas, wi. Aprè mizanplas la, gon lòt nivo tou ki se tan dadaptasyon an. Donk fòk gon tan pou yo chita avèk vizavi yo, fè pataj denfòmasyon, epi aprè kwa, pou yo planifye pwobableman dè operasyon. Donk sa ap pran tan. Nou pa konn si l ap pran 3 jou. Nou pa konn si l ap pran on semèn, si l ap pran on mwa, si l ap pran 3 mwa. Ce qui est certain, L ap pran tan X. Mentnan, nan entèval tan sa, Guerrier Dieuseul, se kisa k dwe fèt, kisa k pou fèt. Paske ant mizanplas e adaptasyon n ap pale a, nèg ki gen zam yo, ou pa konn sa y ap konkokte, ou pa konn sa y ap prepare. M pa konn si w konprann. Ke w te di yo ta panike ou pa, oubyen w ta di a yo kòmanse pè. M pa konnen sa w ta kapab genyen kòm opinyon sou yo. Men mwen menm avè w, ant tan mizanplas n ap pale a la e tan dadaptasyon an, nou pa konn kisa k ka pase. Nou pa konn kisa y ap prepare yo menm nan baz yo. M pa konn si w konprann, Dieudonné. Annatandan mizanplas sa yo, annatandan ke tan dadaptasyon an li ekoule, donk jodi a le focus li sou chèf gouvènman, Garry Conille, focus la li sou gouvènman dans son ensemble, focus la li sou CSPN nan, Conseil Supérieur de la Police Nationale, oubyen si n ta vle fè l de fason patikilyè, sur la Police Nationale d'Haïti à travers son nouveau directeur général et en fin de compte les Forces Armées d'Haïti ki se lame. Mèkredi dènye, Garry Conille, minis jistis li, yo vizite delegasyon kenyàn nan. Yo ale nan baz la ki nan pwoksimite ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture la. Li pale avèk jounalis yo. E l fè yon gwo deklarasyon, Dieudonné. Yè nou te souliye l nan jounal la Guerrier Dieuseul. Garry Conille anonse yo pral pran kontwòl oubyen reprann kontwòl peyi a, e se Garry Conille ki di l, se pa mwen. Nou pral reprann kontwòl peyi a kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Se yon chèf ki pale, nou pran l pou sa l ye a. Men mentnan, nouzot nou ta ka poze Mesye Conille 2 grand kesyon. Se kilè? Se kòman? Menm lè li pa ta ka reponn kòman, piske l gen dwa dòd estratejik, men omwen kilè a, se sèten, moun k ap soufri de ensekirite a, yo ta renmen gen yon eleman de repons a sèt kesyon presiz. Guerrier Dieuseul. Mardi dènye, an konferans de près konjwent avèk chèf delegasyon kenyan nan, Madam Monica Juma, Garry Conille fè 3 deklarasyon. Gen deklarasyon ki kanmenm simen ti konfizyon nan bagay yo. Gen deklarasyon ki fè yon pakèt deba. Men gen deklarasyon Guerrier Dieuseul ki kanmenm bay lespwa. Kisa yo ye? Nou te eksplike sa avantyè. Jimmy Cherizier, ki se pòtpawòl Viv Ansanm, ki se chèf gwoup ame Ba Dèlma, n ap pale de Babekyou. Nan yon videyo, li te fè yon apèl o dyalòg. E li te klè ke li menm, yonn nan meyè fòmil oubyen mekanis, si w vle, ki ka rezoud sa n gen la kòm pwoblèm ki lye a kesyon sekirite a, sè le dyalòg. Gon jounalis, m kwè se yon jounalis Le Nouvelliste, ki poze Garry Conille kesyon sou apèl o dyalòg ke Jimmy Cherizier lanse a. Premye bagay mwen vle di la Repiblik, nou pa konn èske se yon estrateji de kominikasyon, nou pa konn si se pou fè timoun dòmi. Ou konn wè lè yon timoun pa vle bwè siwo a, ou achte yon siwo pandan l malad, men se ji l renmen, ok, ou gen dwa pran siwo a ou mete l nan yon ji ou abitye ba li, nenpòt ji ki sou mache a, m pa vle M pa vle repete pou m pa fè pwomosyon pou li. Ok? Epi w mete siwo a nan flakon ji a. Epi lè timoun nan rale yon gwo gòje, l panse se ji a l ap bwè. Se siwo l ap bwè. Kisa m vle eksplike pa la? Garry di yon bagay ki kanmenm estomake yon pakèt moun. Nan repons mesye Garry Conille bay la, li pa fèmen pòt la totalman o dyalòg. Li pa opoze kategorikman a lide di dyalòg. Sepandan, li di anvan n gade bagay dyalòg la oubyen n gade nenpòt lòt bagay, gen 2 bagay li vle anvan. 1, fòk gang yo depoze zam. 2, fòk yo dakò oubyen rekonèt lotorite de Leta. Pawòl sa deranje anpil moun. Nan tèt pa yo, Garry Conille kite yon fenèt pou l pale avèk gang. Ò, jodi a, gen de moun ki di w kareman, vi sa nèg ak zam yo fè nan peyi a pandan dènye ane sa yo, vi deblozay yo fè, vi moun ki mouri akòz yo menm, moun ki pèdi kay yo akòz yo menm, moun ki dekapitalize akòz yo menm, jodi a Garry pa t dwe kite okenn fenèt pou nan dyaloge avèk nèg ak zam. Paske nan dyaloge a gen dwa negosyasyon. Nan negosyasyon yo menm yo gen dwa di w men sa yo vle. E pwobableman nan negosyasyon tou, nou gen dwa pa vle soti pèdan pèdan. Fò n jwenn yon apwòch win-win, ganyan ganyan. Donk pou anpil moun, fenèt sa a mesye Conille kite louvri a, li bay posibilite a gang yo tou pou yo di men sa yo vle. Or la logique ta vle fè kwè ke jodi a pa t kesyon de dyaloge avèk les gangs armés. N ap jis pran gang yo pou sa yo ye a, epi trete yo kòm tèl. Sa se opinyon. Men nou byen di, nou pa konn entansyon mesye Conille. Li gen dwa se eksprè l fè menm, l ale nan sans sa a. Men li gen dwa sensè tou. Petèt ke se aksyon l yo, se konpòteman l pral genyen pa rapò a gang yo dans les prochains jours ki pral montre nou èske mesye Conille avè rezon ou avè tò. M pa konn si w konprann kèk sa. Men, pou n repete pwòp mo mesye a Guerrier, mesye a di Guerrier, D'abord, tande byen wi, d'abord il faut déposer les armes, ensuite reconnaître l'autorité de l'État haïtien avant toute autre disposition et nous verrons ce que nous pouvons faire. Deklarasyon Premye Minis Garry Conille. Donk, moun k ap swiv yo, oubyen moun ki t ap gade kòman mesye Conille pral reponn yo, gon grenn bagay yo t ap tann. Pou Conille te di l pa nan dyalog avèk gang. Gang se prizon ou simetyè. Se petèt se sa moun yo t ap tann nan bouch. Bon, pa gen prizon, yo te kraze prizon yo. Men, mesye Conille klè. Li di, dabò fòk yo depoze zam yo, e aprè sa, rekonèt lotorite de Leta. Epi se kounye a yo pral gade kisa yo ka fè. Donk sa se yon fenèt. Men, nan menm repons lan, gon fraz Conille di an kreyòl, se yon pwovèb. Li di, e, fò n pa pote boure sou deklarasyon sa non. Paske lè yon nèg nan nivo mesye Conille ki fè eksperyans Nasyonzini ap pale, anpil fwa se pa sa yo di a pou pran pou entansyon yo. Se swa sa yo pa di a oubyen sa yo di an dènye a. Konprann byen wi. Nèg la gen dwa pale avè w, epi nèg la. Yo ka fè eksprè yo kreye konfizyon an. Yep, yep, yep. Nèg la di w konsa, wè sa. Pa gen pwoblèm, mwen m dakò tout sa w di se sa. M dakò wi sa w di a, li klè wi. Men ann ale non. Sa w panse si ou konprann? Donk ou menm menm depi an lagè lè nèg la di w sa w di a se sa, ou bat lestomak ou, ou bon sou li. Men an dènye lye, gon bagay li evoke avè w, li di sa w panse? Gon moun ki pwopoze m sa. Gon moun ki pwopoze m sa. M wè l pa mal non. Pa okipe w, e li l vle. Fò w pridan ak nèg sa yo. Alò, pwovèb, se pwovèb li ye wi? Wi, m pral di pwovèb la. Li pral. Li di, ala dous kouri ta dous si pa t janm gen bouke. E di santi nèg yo esoufle? Ah, m pa konnen. M pa konnen. Ou konprann? Mesye Conille di, ala dous kouri ta dous si pa t janm gen bouke. Si pa t janm gen bouke. Bon, m pa twò fò nan analiz. Wi, Gregorio menm ki fò nan bagay sa. Men byen avan l te di sa, Guerrier, li te di, mwen konnen nou tout fatige. Pèp la tou fatige pa rapò a tout sa n fè yo. Epi nan mitan, misye di, ala dous. Ala dous kouri t ap dous si pa t janm gen bouke. Bon, kote Gary pral mete yon dènye kout biren pou anfonse klou a nèt, li tou anonse kreyasyon yon gwoup de travay antre les forces armées d'Haïti et la police nationale d'Haïti pour faciliter des opérations. E Garry Conille di li deja rankontre yon ansanm daktè nan sistèm jistis la e plizyè otorite lokal autour de sa l rele les activités de la mission multinationale d'appui à la sécurité. Sa se yon enyèm anons du Premye Minis. Nou pran nòt nan espas sa Guerrier Dieuseul ke gouvènman vle kominike. Nou pran nòt, Guerrier Dieuseul, ke Leta vle fè santi l, ne serait-ce que timidman oubyen peu à peu. Nou pran nòt. E nou pa gen pwoblèm tou avèk anvi gouvènman genyen pou kominike, volonte pou l kominike, avèk enpòtans yo bay kominikasyon an. Dayè, li te klèman vizib, Guerrier Dieuseul, si n ka pèmèt mwen fè pleyonas sa. Se t on evidans gouvènman avan an te gen yon defisit de kominikasyon. Èske se paske l pa t ap regle anyen k serye, yo pa t jwenn anyen pou te di? Oubyen gouvènman te tèlman gen deriv ki karakterize l, menm moun k ap defann li yo pè defann li an piblik? Nou pa konnen. Men sa k sèten, sèke gouvènman an ki sot pase la a, pandan sè 30 a 31 dènye mwa, yo te genyen yon defisit de kominikasyon klè. Wi, paske kominikasyon an mache avèk aksyon. Evidaman. Donk, menm moun k ap defann ou an, apati de kisa l pral defann ou? Fò gen matyè pou sa. W ap wè ki pratik moun ki t ap defann oubyen alye Ariel yo, yon majorite nan yo te genyen, se atake w. Si w pale Ariel mal la, yo p ap vin devan w pou yo di w, non sa w di a pa sa, men kisa ki verite. Non. Depi w pale Ariel mal, premye bagay yo fè, yo manke w dega. Vòlè, ti visye, machann mikwo, ou konprann, manke w tout kalite dega ki egziste. Men lè sa a, mwen menm, mwen tèt frèt, m di se pa joure pou joure. Si m di gouvènman pa travay, se pa vre, Guerrier? Wi. Donk, vin M ap ba w mikwo a la pou w vin montre sa m di a kote se manti, montre m gouvènman travay. Yes. Pa konn si w konprann. Yeah. Men malerezman, yo pa t genyen. Nou konprann yo tou, yo pa t jwenn anyen pou yo te di tou. Fò te gen agiman sa. Yo pa t gen agiman. Donk, si gouvènman k vin apre a montre ke li gen veleyite pou kominike, se byen. Li anvi kominike, se byen. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. Men, lè w se chèf w ap kominike, fò w pa kominike pou w kominike. Fò w kominike pou w di yon bagay ki ka rasire moun w ap dirije yo, Guerrier Dieuseul. E se sa m te toujou di. Otorite pa pran lapawòl pou pran lapawòl. Otorite pa pale pou pale. Sitou lè gon sitiyasyon kote popilasyon an, sitwayen yo ap tann de reyaksyon konkrèt de responsab yo. Ou pa pale pou pale. Fò w rasire w, wi fò w pale. Men fò w rasire w lè w ap pale, sa w di a, li gon pwa. Li kapab kanmenm pèmèt sitiyasyon an evolye dans le bon sens. Li kapab pèmèt ke done yo chanje dans le bon sens. Men, si w ap kominike Guerrier Dieuseul, ou jis pale, ou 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 pale, epi a la fen de la journée, pa gen anyen ki fèt, se kòmsi sa pa t vo lapèn non Guerrier. Non, ou pa t bezwen pale. Si pandan w ap kominike a, epi gen de ti bagay konkrè k ap fèt, gen de aksyon k ap poze, se t ap sa nèt, Guerrier. Se t ap sa nèt. Men si w chita, w ap pale maten, midi e swa, w ap fè foto, ou konprann, e y ap fè rezime jounen travay ou, ou konprann, pòtpawòl ou ka ap frape, pwobableman ou gen dwa mete lòt moun tou ki ap frape. Epi lè yo gade ant sa w ap di oubyen w ap anonse yo ak sa reyalite a ye, se le jour et la nuit, là il y a un problème. Maten an, nan entwodiksyon jounal la Guerrier Dieuseul, nou pran responsablite nou zòt pou nou adrese nou a mesye Conille an patikilye, non sèlman kòm chèf dòkès nan gouvèneman, men tou kòm chèf CSPN nan Guerrier Dieuseul.